Jan m te sinyale l, m pa ka kite sa nèt pou m pa ba nou yon ti lòsyè. Paske yè swa m te fè yon priyè. Yè swa m te fè yon priyè. Bon, m gade pou m wè, paske m di w ke avan m dòmi, m di Bondye, Papa, ou menm ki gen tout pouvwa, fè yon jan pou nou, paske nou lamante twòp. Ba, gade wè si w ta fè nou yon favè, paske m remake dife gentan nan kan dyab la, men gade pou w wè kisa w ka fè pou nou. Se ba nou yon ti kras melanje nan men nou, kòman w ka ede n avèk pastè Vite? Paske avanyè m te wè l nan kwazad, e m wè, m tande nonm ki te la, kòman mouche rele, pastè Jeudi? E pa sa, m tande mouche te, e non li t ap site. E misye te di ke li bezwen pastè Vite nan nouvèl Ayiti a, Ayiti pa l la. Son, e kòman misye rele? Enso Jeudi? E pa sa? Eben tande byen, m di Jezi, se ou t gen tout pouvwa, ba nou yon ti bagay. Wè depi yè la m te kòmanse fè priyè nan emisyon an. M se yon ki gen lafwa. Epi, eben tande byen, yè m te di nou, misye pran kou, pastè Vite pran kou. M te reeksplike n gon deblozay ki pete ant 2 gwo chèf misye genyen, ke li menm ankò plase, ki se Didi ak Ti Wobi. Paske misye kareman bay Ti Wobi lòd pou al dezame sòlda Didi yo. Epi Didi gentan ranje kabann ap tann mouche. Lè Ti Wobi vini, li di, o chèf la voye n dezame nèg yo. Didi di misye negatif, pa gen bagay konsa. Pandan misye ap di sa, se katouch k ap vide. Eben ekoute, nèg 400 mawozo t genlè te tou bezwen Vitelòm, paske w konnen, se yon rèsèlè li ye, l panse ke l se yon towo gwonde. E pa dat m pale Jean Art yo non, tande byen. Eben, nèg 400 yo tou pwofite yo al ranfòse Didi, ki se chèf gang nan zòn 3 rigòl, ke Vitelòm ankò te plase. Dayè misye m di w se nèg Lasalin li ye. Tande byen wi lasosyete. Eben, dife nan kò yo. Oh Letènèl, fè mirak non, fè mirak non Letènèl. Eben, tande byen, pandan n ap pale la a, m te di ke si lapolis te vle, kòm lapolis, yo pa nan bagay sa. Kite Didi frape tande la pou w, se la ou pa ka rantre la, se ou pa t janm la. Sa di, si lapolis te vle la, yo t ap tou deloje gang Vitelòm nan nèt nan Taba ak Tòsèl. Paske sa k rive, nèg Didi yo, menm nèg Vitelòm wi kounye a ki kont misye, ki rebele, se sa yo rele rebelyon an wi. Eben, aktyèlman Vitelòm nan kache. Paske tout ranfò misye mande li pa jwenn. Tande, tout ranfò misye mande li pa jwenn. Poukisa misye pa ka jwenn ranfò? Paske se pa lòt ènmi t vin atake misye. Se menm nèg nan ekip li ki atake l. Kounye a nèg ki ta vin bay misye ranfò, se ta nèg Bèlè, se ta nèg Ti Gabriyèl petèt, se ta nèg Izo, nèg Ti Lapli. Nèg yo pa ka vini. Paske se yo, batay la vin melanje. Se menm nèg yo k ap goumen antre yo. Kounye a yo kite Didi jere dosye a. Ebyen pandan n ap pale la lasosyete, eben Vitelòm nan kache, Didi, misye ansèkle tout zòn nan nèt. Nèg yo menm janbe rivyè a. Nèg yo atake baz Vitelòm nan byen atake. Nèg yo atake menm baz kote nèg yo te konn poze yo bò tèren an. Nèg Patrice yo, an kote nèg sa yo, fò m lage, kote ekran ti koze a la, fò m lage nèg sa yo sou ekran TT a, oh, kote nèg sa yo, gwo, gen anpil gwo, men, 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 men towo a, men Patrice, misye lage pye l, nèg Patrice yo lage pye yo, paske, sa k rive, Tapèt t ap bat kò l, kounye a l pa chèf nou, se li, se misye, misye an detachman ak Vitelòm. Kounye a Vitelòm nan kache. Tande wi peyi a, oh Letènèl, fè mirak non. Bò tèren kote ki te gen abri a Tizo te kraze a, aktyèlman Didi kontwole l, misye kontwole l. Yo kwa, nèg tapaj yo, chèf gang tapaj la, Makaya misye tonbe. Gon so, gon nèg sòlda, gwo chèf wi misye rele sòs pwa, misye tonbe. Gon to rele Debal, misye tonbe. Pa ti koze non la sosyete. Se bon bagay k ap pase la wi. Se bon bagay k ap pase la. Eben ekoute, kounye la kisa k pase? Didi misye tèlman santi l chèf. Okontrè, misye la, misye sinyale ke pou moun nan zòn Tòsèl la, nan Pènye pou ret anndan kay. Paske l ap rive wè nèg yo, l ap chèche nèg yo, e gon pakèt nèg la misye ap chèche. Enhen. Misye, dayè, misye gen sòlda Vitet nan men l ke l kenbe toujou, li poko touye yo. Li kenbe yo, l ap chèche. Alòske, e, gon seri de nèg Tankou gen tapè, eskè ke m te konn denonse nèg sa yo, nou sonje? Gen eskè, gon ti towo t rele dezòd ba montre n foto misye. Jenn ti gason wi. Gon lòt rele bri sapat, ki salye l. E pa ti koze t gen la non. Donk nan moman an, gon seri de nèg k ap sèvi Vitelòm antèn ki nan mawon. Alòske Tizo ki anlè a nan Tòsèl, bon ki vin chèf prèske anba galèt. Layite, men nèg sa yo gen sou ekran la, Layite, Ti Gaby, ki ap fonksyone anwo a, misye nan fon 20. Enben, e koute, kounye a Layite, misye se prèske chofè kidnaping li fè. Donk nan moman, Vitelòm gon ougan nan Dyewon, yo rele misye Lama, ougan Lama wi, pa gen pwoblèm non. Donk se misye k ap fè yon seri de bagay lwa la pou Vitelòm la, ou konprann sa m di w, k ap rele dyab yo. E Vitelòm nan mawon. Vitelòm nan mawon. Donk se ougan k ap travay pou li la, men Vitelòm nan mawon. Sa vle di ke Oryèl ki se antèn Vitelòm misye nan mawon. Didi ap chèche l. Didi ap chèche Oryèl pou l touye l. E se antèn Vitelòm li ye. Bon, gon kay misye m te montre n kay sa, kote gon nonm yo rele Mastè, gon nèg yo rele Pouchon Mastè Brenn. Misye sove. Donk Pouchon nan mawon, Pouchon Mastè Brenn, Mastè Brenn sove. Pouchon mawon ak Vitelòm. Donk se Pouchon ki kondwi ba kolodè pou misye. E pa ti koze k ap pase la non. Pouchon, misye genlè vòlò 2 kamyon pou nèg yo. Nèg ki te nan gravèl yo. Eben, gon kèsen. Ta sanble se misye li menm ki vann batri ak invètè pou baz la. Eben, lè yo pran misye, eben, misye mawon. Yo ap veye nèg yo la. Sa vle di ke nèg yo kase epi boule biznis dezòd la. E pa ti bagay k ap pase atè a la a non. O Letènèl, ba nou jistis nou non. Ba nou jistis nou non. Gon w yo rele Dye pou tout. Misye se chofè moto. Menm gen foto misye la a wi. Dye pou tout. Misye se chofè moto. Ta sanble misye gen abitid al pran kòb kidnaping. Didi ap chèche misye la. Y ap chèche l. Gon pakèt nèg la se sòlda oubyen antèn Vitelòm. Ou konn youn konn lòt. Kounye a Didi ap chèche nèg sa yo. O Letènèl, ban nou, ban nou, ban nou souf non. Genlè fò m fè yon priyè ankò aswè a. Se, m te byen priye yè swa wi. Plizyè grenn nèg la tonbe. Sa vle di ke, jan bagay yo ye la a, bagay yo yon ti kras konplike atè a la a. Paske gen youn nan nèg ki konn bat tanbou Vitelòm yo, Didi lage misye atè, misye tonbe l pa leve, on tanbourinè wi. Misye li konn bat tanbou pou Vite, ou konn Vitelòm e ougan li ye. Lè l ap fè sèvis nan bay, li misye gen periskil li twa rigòl tout bagay. Enben sa k pase la, Didi lage youn atè. Didi sezi peristil la. Hein, gon apèn, gon peristil misye fèk fè nan Dyewon la. Enben pa gen dyab nan peristil la, e sou fek yo ye. Didi se, tande byen la sosyete, pandan m ap pale avè nou la, Didi, non sèlman misye touye youn nan nèg ki konn bat tanbou pou Vitelòm yo, gon peristil Vitelòm te fèk fè la, nan Dyewon, kote l ap rele dyab yo, Didi sezi l, e pa t gen dyab nan peristil la. Didi sezi peristil la, pandan n ap pale la, O Letènèl, tande priyè pitit gason w non, ba non souf nou a nèg sa yo. Lapolis pwouve l pa ka fè nèg sa yo anyen. Fè youn manje lòt non Letènèl.